moun ki vini a yon vizyon klè, a yon vizyon detaye, nenpòt moun ki ka retire nou nan sa nou ye jodi a la, nenpòt moun ki ka retire grif Ariel Henry nan lestomak nou, nenpòt moun ki ka retire manmèl bèf la nan bouch André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, manman gang, nan pre fanm bay zam a bal nan geto konsa. Toutotan se pa mòd moun sa yo e ke nou retire, ap gon lòt Guy Philippe, ap gon lòt Barbecue, paske vle pa vle peyi a pa ka ret konsa. Ankò yon fwa, mwen menm m pa gen okenn relasyon a mesye Guy Philippe. E m respekte mesye Guy Philippe paske mwen menm antanke polisye, Guy Philippe se yon komisè e m mèt di se yon siperyè, m sipoze lè m ap pale de li pou m pale avèk anpil respè de li. Bandi yo, tout nèg n ap rele chèf gang yo, depi nou pa pran konsyans pou n pa goumen, pou n pa touye moun ki sanble nou, p ap janm gen peyi. Paske, pa gen nèg ki gen zam lan men yo, n ap rele bandi, n ap rele nèg ki gen zam ilegal yo ki ta renmen kontinye fè vi yo ap kenbe zam nan. Men, bay kiyès ou pral remèt zam nan? Bay Ariel Henry? Pou l pran l nan men w, pou l voye l bay gang pa l? Ou pral remèt zam bay André Michel? Ou pral voye zam bay André Michel, ou pral remèt Marjorie Michel zam, ou pral bay Rosemila Petit Frère zam? Jodi a, zam sa yo k ap sikile nan geto yo, kòman yo fè antre nan geto yo? Kòman zam sa yo antre? Zam sa yo ki vin nan geto yo, kòman yo vini? Kiyès ki pote yo vin nan geto yo? Se swadizan moun n ap rele Leta yo. E yo k met zam sa yo anndan geto yo. Se domaj, gen seri de nèg ki rele tèt yo jounalis, ki chita kò yo aletranje, yo bay enfòmatè yo tout kalite non. Yo bay enfòmatè yo tout kalite non. K ap ba yo manti, k ap ba yo fo enfòmasyon pou yo fè buzz, pou yo fè views, epi nèg la ba yo nenpòt bagay ki vini. Paske pa bliye lè w gen yon enfòmatè an Ayiti, ou voye yon 50 dola, yon 100 dola ameriken ba li, li menm, li konnen fò l jwenn enfòmasyon pou l ba ou. Lè l pa jwenn enfòmasyon pou l ba ou, li ba w nenpòt sa l jwenn, pou w ka toujou voye 50 dola, 100 dola vini. Zam yo fòk yo remèt. Peyi a pa ka fonksyone konsa. Pa gen sekirite, moun pa ka al travay, moun pa ka viv, dyaspora pa ka antre, moun ap mouri tribò pa bò, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Èske gen peyi la? Pa gen peyi. Fòk sa chanje. Men pou sa chanje, fòk pa gen eksklizyon. Se nou tout. Nou tout nèt pou ki ladan l. Nèg ki gen zam yo gen mo pou yo di, yo gen mo pa yo pou yo di. Men, fòk gen yon gouvènman ki vle yon chanjman reyèl. E pa ti gwoup vòlè ki met tèt yo nan do Ariel Henry pou yo prije peyi a la. Paske si Ariel Henry te gen volonte, si l te vle chanje peyi a, jodi a peyi a pa t ap kote l ye la. Se yon ekip vòlè, yon ekip gang, nan konplisite avèk kominote entènasyonal lan ki mennen nou nan kawo nou ye jodi a. Peyi a nan kawo la. Peyi a nan kawo. Gen yon gwoup moun ki panse y ap viv, gen yon gwoup moun bagay la poko rive sou yo, epi yo panse yo an sekirite. Li pral rive sou nou. Li pral rive sou nou. Se yon tèt ansanm pou ki fèt. Se yon pwoblèm Ayisyen ak Ayisyen li ye. Jodi a, se pa di nou fè 2 Ayiti nan peyi a. Se pa di misye e moun anba Dèlma, misye e moun Site Solèy, misye e moun tèl kote, li pa ka, li pa ka, li pa merite tèl plas. Fòk nou goumen pou nou gen yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote e pa koulè po m, e pa kontak mwen k ap di e ke kisa mwen menm mwen dwe ye nan peyi a. Fòk nou goumen, e pa sou baz militans, men sou baz konpetans, e ke pou tout moun okipe pòs yo. Jodi a Ariel Henry pran yon ekip ti chen, li met bò kote l, ti chyen tankou André Michel, ti chyèn tankou Marjorie Michel, ti chyèn tankou Rosemila Petit Frère, chyen tankou Ricard Pierre, e yo, e mòd politisyen sa yo k met peyi a la. E mòd politisyen sa yo melanje a swadizan òganizasyon dwa moun bidon, vagabon k rele tèt yo vakabòn ki di yo nan òganizasyon dwa zimen. E sa k mennen peyi a la. Kounye a, ann poze pwoblèm yo, ann nou tout chita pale, ann gad sa k mennen nou kote nou ye la, ansanm pou nou jwenn yon solisyon pou n retire peyi a nan kawo kote li la. Men toutotan se menm sistèm sa ki la, sistèm yon ti gwoup moun, 5 pou 100 moun kontwole 95 pou 100 richès peyi a. M pa remèt zam bay kiyès? M pa gen pou m remèt zam bay moun. Lè gen yon leta serye, lè gen yon peyi serye, lè nèg a zam yo pran konsyans, lè tout moun sou tab la epi n ap remèt zam yo. E dènye kesyon ke m genyen, e nou konnen ke Guy Philippe antre nan peyi an la, e gen anpil moun ki di Guy Philippe ap mache chita avèk nèg a zam pou fè yon revolisyon. E maten an la, anpil paran pa t atann, epi anpil moun nan popilasyon an pa t atann, nou leve nou jwenn peyi an, nou p ap di l bloke non, men gen kèk zòn la kòmsi Wo Dèlma, Lali, tout sa yo, kawotchou ap boule, gen yon ti blokaj. E kisa w kapab di nou nan ka sa, paske nou santi kòmsi se yon van de revolisyon ki ta vle soufle. Kisa w kapab di nou de sa? Èske w kore Guy Philippe paske ou menm a yon sèten moman ou t ap pwone revolisyon? E an se ki a trè avèk mesye Guy Philippe, M toujou pran le swen pou m pa pale de dosye sa. Rezon k fè m pa pale de mesye Guy Philippe, e m aprann anpil. Depi 2018, swadizan òganizasyon Lwa Moun mete m nan sa m ye a la, m aprann anpil. M p ap di anyen de mesye Guy Philippe, rezon an senp. Si m di yon bagay ki ale an favè mesye Guy Philippe, yo pral di w Guy Philippe chita pa ladan l. Si m di yon pawòl kont mesye Guy Philippe tou, enpi moun pral eksplwate sa yo pou yo fè kapital politik yo. E si mesye Guy Philippe pale a yon nèg ki gen zam, e pa Jimmy Cherizier Barbecue. M pa gen okenn relasyon a mesye Guy Philippe. Sof ke m konnen e pèsonaj lan, m nan peyi a, m fè politik, m tande nouvèl, m konn pèsonaj lan byen, m konn tout sa l fè nan peyi an, m konn tout sa k pase nan peyi an. Men jodi a nan sitiyasyon peyi an ye la, li pa yon kesyon de Guy Philippe, li pa yon kesyon de Jimmy Cherizier Barbecue, li pa yon kesyon de X, Y, Z. Jodi a, sa k gen nan peyi an la, li pa vivab, nou pa ka sipòte l, li ensipòtab. Nenpòt moun ki vini a yon vizyon klè, a yon vizyon detaye, nenpòt moun ki ka retire nou nan sa nou ye jodi a la, nenpòt moun ki ka retire grif Ariel Henry nan lestomak nou, nenpòt moun ki ka retire manmèl bèf la nan bouch André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, manman gang, nan pre fanm bay zam a bal nan geto konsa. Toutotan se pa mòd moun sa yo e ke nou retire, ap gon lòt Guy Philippe, ap gon lòt Barbecue, paske vle pa vle peyi a pa ka ret konsa. Ankò yon fwa, mwen menm m pa gen okenn relasyon a mesye Guy Philippe. E m respekte mesye Guy Philippe paske mwen menm antanke polisye, Guy Philippe se yon komisè e m mèt di se yon siperyè, m sipoze lè m ap pale de li pou m pale avèk anpil respè de li. Bon, m jis ka swete ke nenpòt moun ou ye a, m pa bezwen konn ki non w, kiyès ou ye. Depi w ka libere peyi sa a, mwen menm mwen ka chita pale avè w. Wi, men sa ki leve maten an la a, nou wè plizyè zòn kawotchou ap boule, tout bagay, kisa? Bon, ou ka konstate anba Dèlma pa gen kawotchou k ap boule. Ou ka konstate anba Dèlma, tout biznis ap fonksyone. Ou ka konstate e ke anpil moun k ap kouri kite kay yo Solino, yon pakèt moun k ap kouri kite kay yo e nan koridò Basya, yon pakèt moun k ap kouri kite kay yo Dèlma 24, yo vin pran refij yo anba Dèlma, espesyalman Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Men lontan sou Jovenel Moïse, ou t ap wè yon vagabon, yon chyen sal tankou André Michel, li t ap di w e ke gang G9 atake Bèlè, gang G9 atake Solino, gang G9 fè si, fè sa. Jodi a menm André Michel sa la, ou konprann jan m di w lan, menm lè m sot gade yon tweet li fè, li sou blòf. Fò l di yon bagay pou yo pa di l ret silans. Men kiyès ki met kawo a? Kiyès ki kreye tout sa k gen yo? Kiyès ki met zam yo nan geto sou yon fòm ou lòt? Se oligak yo ki pot zam yo nan geto yo. Se politisyen tradisyonèl sa yo tankou André Michel, Rosemila Petit Frère, Marjorie Michel, Ricard Pierre. Nan fè politik sal lan peyi a ki pot zam yo nan geto yo, e yo menm. E yo k mete sa k gen la menm, w ap gade menm moun Solino la, menm moun koridò Basya la, menm moun Kandjo la, menm moun Maya la, tout moun vin pran refij. Anba Dèlma pou le moman poze, e n ap swiv sa k ap pase nan peyi an. E ou wè maten an nou leve yon ti jan mouvmante tou, paske nou menm, ti bout tè papa Desalin nan nou tout gen menm dwa ladan l. La e lakay nou l ye. E la n ap viv. Nou pa gen pou n kouri kite l pou pèsonn moun. Nou p ap antre nan goumen moun, nou pa nan zen moun, men n ap sekirize moun k ap viv lakay nou, n ap sekirize lakay nou, paske pa gen Leta pou ki ba nou sekirite, nou menm nou pran tout dispozisyon pou n sekirize moun k ap viv lakay nou. Nan kèlke jou ankò, yon otorizasyon ta bay, ta dwe bay dwa pou fòs la antre ann Ayiti. Ariel se ta sèl chwa l sa. Yè li vizite baz lame a. Ki lekti w pa rapò avèk sa? M toujou di sa deja, ou menm kòm Ayisyen petèt, m pa konn laj ou, ka te timoun, m pa konn si w fè eksperyans avèk minustah. E lè minustah te ann Ayiti, m te nan lapolis. Dayè.